Hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt ankò yon fwa, se aktris pa w Maëva ki tounen bak lakay ou jodi avèk yon nouvo videyo. Avan tou, konsèy mwen pou nou, pa bliye lave men nou, pwoteje tèt nou, toujou evite distans. Toujou evite distans, paske anfen maladi sa vrèman pa, li pa vini pou l sòti, pou l kite mond lan. E sèl Bondye ki gen solisyon maladi sa, paske maladi sa vrèman li pa vini pou l kite mond lan timoun. Jan w tande l deja, se aktris pa w Maëva ki tounen bak lakay jodi avèk yon nouvo videyo. Avan yn fwa, ou menm ki deja abòne avèk chanèl la, anpil love pou ou, ou menm ki poko fè sa, sa wap tann pase kounya m envite w abòne avèk chanèl la, pataje epi kite yon kòmantè. Envite zanmi w, envite lòt moun abòne avèk chanèl la epi pataje l. Konsèy mwen pou nou jodi a, medam mwen yo, ankò yn fwa, konsèy mwen pou nou jodi a medam mwen yo, se pran byen swen de moun ki nan men nou an medam, paske gen anpil nan nou, nou fè erè sa anpil, mwen menm tou, jis se paske mwen menm m gen dwa jwenn, m gen dwa jwenn yon bagay k ap grandi m, ki fè mwen menm m gen dwa M tèlman jwenn yon bagay k ap grandi m epi mwen menm m vle pataje l ansanm avè nou, m ap pote konsèy pou nou timoun. Jan nou tande deja, pran byen swen de moun ki nan men nou an timoun, paske sinon, li p ap bon pou nou, se nou k pral kriye demen si Dye ve. Paske imajine w, ou konn gen yon moun nan men w, epi ou vle lèse l ale, ou pa konn enpòtans li, ou pa konn kòman pou trete l, Epi gen yon moun menm k ap tann li avèk de bra ouvri. Ou di l gen defo, ou di l gen tout bagay. Epi gen yon moun ki vrèman avèk de bra ouvri, l ap tann moun sa timoun. L ap tann moun sa timoun. Wi, l ap tann moun sa. Se sa k fè mwen pote ti konsèy sa pou nou jodi a, m jis pataje l ansanm avè nou. Pran byen swen de moun ki nan men nou an, paske gen anpil moun k ap chèche deyò a ki bezwen ki pa ka jwenn. Nou konprann sa m di nou an? Sitou nou menm medam, pafwa, dèfwa nou konn gen kont avèk mari nou, oubyen fi a, paske li envès, nou konn gen kont avèk mari nou, nou pa vle lave, nou pa vle fè manje. Bon menm menm bon anfen menm lòt bagay la. Nou pa vle, nou pa vle nan non sans paske nou tèlman santi kont nou genyen an se kòmsi son bagay ki vrèman, e kòmsi nou pa nan relasyon sa ankò. Pou nou menm e kòmsi nan nou menm nou pa konekte ankò. Sa vle di, wi nou ka toujou gen diskisyon, lang a dan toujou mòde. Lang a dan toujou mòde. Ou ka fè ti fache, men sa pa vle di ou kite pou sa, sa pa vle di mari w pa toujou renmen w. Non, sa pa vle di sa. Se sa k fè mwen di nou, mwen vin, mwen pote ti konsèy sa pou nou, se byen pran swen de moun ki nan men nou an. Paske yon premye chans, pa chans, yon dezyèm chans, pa chans, yon twazyèm chans, pa chans. Paske gen yon moun ki gen dwa nan vi w, li ba w premye chans, ou fè yon premye bagay, li ba w dezyèm chans, li ba w twazyèm chans. Epi sa p ap repete lakay li toutan, yon lè w ka rete epi konsa w wè l rete li menm li pran, li vrèman pran pozisyon, ou menm lè sa ou menm ou pral reflechi, ou pral di si w te konnen, men si w te konnen, si w te konnen an toujou, toujou dèyè, li toujou dèyè, sa w pa konnen an toujou dèyè tèt ou, li toujou dèyè tèt ou, tout sa w pa konnen pi gran pase w, men si w te konnen, ou t ap ranje koze w, se sa k fè m vin pataje ti konsèy sa ansanm avè nou, se pran byen swen de moun ki nan men nou an. Pa kite lè moman kòlè, pa kite lè moman emosyon, pa kite lè moman fache pou w pa fè yon seri de bagay. Toujou viv jan w te konn viv la. Kit moun nan pa vle manje, kit ou konnen l pa t ap manje, se fè manje, toujou lave rad li, toujou ba l, toujou ba l sèvis jan w te konn ba li a. Jan w te konn ba li a. Paske nan yon fwaye, nan yon relasyon, nan yon lanmou, pa gen limit nan moman ou gen kont avèk moun nan. Pa gen limit vrèman. Pa gen limit paske nan moman ou gen kont ak moun nan, moun nan menm gen dwa gen yon bagay k ap degaje lakay li. Li menm, li menm li vle, li vle kòmsi patnè ansanm avè w, li vle kole ansanm avè w. Men nan moman sa, kisa k pral pase? Ou menm fò w toujou fè devwa w. Ranpli devwa fi w, ranpli devwa madanm, ranpli devwa patnè, ranpli devwa mennaj, si e sèlman si w poko marye avèk moun nan w ap viv nan kay, ranpli devwa sa yo, paske yo se tach ou, yo pa tach lòt moun, yo pa tach ni manman w, ni sè w, ni kouzin ou, ni yon lòt zanmi, yo se tach ou. Se pran byen swen de moun ki nan men nou an. Paske dèfwa, Ou konn ap kouri, w ap di, moun sa gen defo, moun sa sesi, moun sa sela, epi pandansetan, gen yon moun ki anvi pran l konsa, l anvi resevwa l konsa, li rete avèk de bra l ouvri, l ap tann li jan l ye a, men ou menm menm ou ba l tout defo k te ka gen. Jis se ti konsèy sa m te vin pase, m te vin pote, m te pote pou nou. Pa kite okazyon sa ale, medam mwen yo, toujou chèche konnen kote pwen ki ka kreye diskisyon pi fasil, pi fasil dèfwa nan relasyon ki ka kreye yon ti bouch long, yon ti fache, se chèche aranje sa. Paske, pandansetan ou wè ou menm ou gen pwoblèm avèk moun nan, epi w ap di moun sa si oubyen moun sa sa oubyen w ap fè de bagay ki pa bon, epi ki ka pouse l alekstrè. Non. Wè nan moman ou gen pwoblèm avèk mari w, se nan moman pou ba l pi bon sèvis, pou jere l pi byen. Paske wè nan moman li gon vye moman foli nan tèt li, li menm, senp diskisyon ou gen ansanm avè l la, li ka kouri, li ka rann li fè yon bagay avèk emosyon, se aprè l pral regrèt sa l te fè a. Sa vle di, lè sa gason an fè sa, li pa nan li menm vrèman, se nou menm ki pouse l al fè sa. Nou konprann sa m di an, se nou menm ki pouse l al fè sa. Se ti konsèy sa m te pote pou nou jodi a, se atis paw Maeva, jan m te di l deja, pa bliye abòne, kite yon kòmantè, epi kite yon ti pous. M te pase lakay nou pou m te vin ban nou ti konsèy sa, m jis vle pataje l ansanm avè nou. Anpil love pou nou, konnen m renmen nou anpil, mwa, n a wè nan lòt videyo. Baww.